Bonjou, bonswa a tout moun ki sou chanèl la. Si w gentan abòne, n ap di w mèsi, e si w poko fè li, n ap di w pwofite abòne. E pa bliye klike sou klòch notifikasyon pou pwochen videyo yo pou w ka konnen. E lè w fin gade yo, pataje yo ak zanmi w sou Facebook e toupatou ki posib. Aprè ke Baka te tante koze ansanm avèk Zonbi Fyèl, zonbi gason te pouse misye, l di derespektan sa pap fèt sou madanm li. Ebyen, antretan, Prepre ansanm avèk FH t ap chache yo, ebyen, gad kote nèg yo tonbe sou yo. Ebyen, zonbi gason an voye pye l di kèlkeswa kote l ye, yo nan kò l. Ebyen, Prepre bay zonbi fi a misyon pou l al dèyè grimèl la. E sèt fwa si, li pap mennen grimèl la, men l ap ba l 7 kout kouto kèlkeswa kote l jwenn li. Jan nou ka wè l la, ebyen, aprè sa Astrid te fin fè Nathalie a, ebyen, Astrid, Nathalie t al wè a misye pou l rakonte l sa k te pase. Ebyen, misye voye pye, misye di pou derespektan sa Astrid fè a, manzè deja mouri. Depi w tande yon rèl nan zòn nan, ou mèt konn se manzè ki ale. Aprè aksyon Fantom 508 lan te fin fè sou BM, ebyen Keke deside fè klan l pou l ka al defann osinon al vanje sa misye yo te fè a. Ebyen nou wè kote misye bay youn nan nèg yo yon zam kote l kwè nan misye, l panse misye gen plis kran ke lòt nèg yo. Ebyen lòt nèg yo voye pye di si yo menm yo pa granmoun, si yo pa gen grenn nan bouda yo tou. Ebyen misye di nèg yo poze pa nou ap vini. Sa k enpòtan an se misyon m lan ki pou fèt. Ebyen nèg yo dechennen yo di yo deja manje mesye Fantom 508 yo. Mèt Fanfan an vin nan raje ansanm avèk Fanfan kote misye di Fanfan gen rès bagay pou jwenn. Ebyen Fanfan di misye tou pwofite ban mwen yo. Misye di Fanfan non se pa konsa sa fonksyone, se travay pou travay pou l, se merite pou merite l. Ebyen Fanfan di misye e si m jwenn a lòt espri kisa m ap fè, kouri pou m kouri? Ebyen misye di Fanfan pa bliye nou toujou la pou ou, ou pap janm pou kont ou. Jan misye te gentan fin pale ansanm avèk Nathalie, kote l te di Nathalie ke l pral fè tèt Astrid, ebyen misye debake an granmoun sou Astrid, ebyen Astrid tranble, ebyen misye pandan l deside pou l lage bal, ebyen Dragon Nwa debake, li sove Astrid, epi l bay misye on bèl leson. Ou menm ki ta renmen konnen èske zonbi an pral jere grimèl la, ebyen ret branche. M ap di mèsi a tout moun ki t ap gad videyo sa, ou menm si w potko abòne, pwofite abòne avèk chanèl la. Ou menm si w te abòne deja, kontinye gade videyo yo e pa bliye like yo epi pataje yo toupatou ki posib pou plis moun ka tonbe sou chanèl la. Kanta mwen, n ap wè nan yon pwochen videyo.